Alò mezanmi, sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou anfòm. Videyo jodi a se kòman pou rezoud pwoblèm monetizasyon sou Facebook. M te fè yon demann monetizasyon semèn pase a pou yon patnè m. Men li rele m, li di m konsa li pa janm jwenn repons. Li pa janm jwenn repons. Mwen mande li pou li konekte m avèk telefòn li an pou m kapab fè sa pou li. Men li pa t konn kòman pou l fè sa. Li pa t konn kòman pou l fè sa. Se poutèt sa, nou gen pou n vini ak yon videyo pou n montre w kòman w ka ba moun aksè sou telefòn ou, sou aparèy ou, pou moun nan ka fè sa l vle sou aparèy pa w la, oke. Enben, kounye a nou pral rezoud, nou pral gade vin kote nou, kote m la, m pral rezoud pwoblèm sa pou li, m pral gade sou paj li a pou m wè kòman m ka rezoud pwoblèm monetizasyon, ki sa k fè yo pa reponn li an, oubyen èske si yo reponn li se wè l pa wè, oubyen si l gen yon lòt difikilte tou, sa pral depann. Oke, nou prale. Pou fè sa rapidman, nou prale sou Facebook avèk ou rapidman. Lè w rive sou Facebook la, w ap klike nan 3 ti ba adwat la, osinon si pwofil ou a parèt tou, ou ka parèt klike ladan sou. Ok, n ap klike sou 3 ti ba sa. Ok, lè w rive la, nou prale nan paj li a, son yon paj pwofesyonèl. Nou prale nan tablo de bòd pwofesyonèl. N ap klike sou li. Epi lè n rive la konsa, n ap fè yon ti desann pi ba. Ok, n ap fè yon ti desann pi ba. Ok. Si pa egzanp la nou ale nan monetizasyon, nou ale nan monetizasyon la. Lè w rive nan monetizasyon, si n klike sou piblisite, la, n al gade, ok. La yo, la ou p ap janm jwenn anyen la, w ap toujou jwenn li make votre examen en cours. W ap toujou jwenn li la konsa, ok. Gen dwa se la misye ale a ki fè ke li wè yo pa janm fè l repons, ok. N ap fè bak. Ou gen pou ale la kote ki make rekòmandasyon di pwofil. W ap klike la. La pou al gade si yo pa fè w repons ak si yo pa fè w repons. Oubyen si yo rechase w tou, sa pral depan. Ok, w ap klike sou li. Lè w rive la konsa, w ap desann jis anba. Ok. Ou wè la, li ba w 3 opsyon. Li ba w estati di konplè. Dezyèm opsyon, li ba w espas a asistans. Twazyèm anba a, li ki make monetizasyon an, se la ou prale wè nan consulta. Consulta le tableau. Wè, w ap klike la. W ap klike la. Ok, lè w rive la konsa, se la ou pral kapab verifye pou wè èske ou pa gen yon pwoblèm avèk ou a ki èske yo pa reponn ou. Ok, la m gentan wè la yo di w demande yn nouvèl egzamen. Sa vle di la yo gentan, m gentan wè gwo pwoblèm ki mache sou paj la. Epi anlè a yo di m no respekte de regleman. M ap gade anlè a la yo di m pa gen okenn enfraksyon o regleman de monetizasyon. Men, lè m desann pi ba la, m wè yo di m kontni no orijinal. Ok. Sa vle di si yo di m kontni pa orijinal, sa vle di se videyo misye ap poste a yo. Videyo misye poste a yo, se yo menm ki pa pou misye. Ok, misye poste videyo ki pa pou li. Se sa k fè yo di l kontni pa orijinal. Ok. Si m klike la sou kote ki di kontni no orijinal la, m klike la, m klike sou li la. Egzakteman, wè la men, e sa yo di la? Wè li? Se sa yo di la, wè yo ba w trè jòn la. Sa vle di yo pa asepte monetizasyon la, kontni w pa orijinal. Ok, yo mande w pou fè yon egzamen. Ok, lè pou fè, yo di w pou fè yon egzamen an, ki egzamen yo di w fè? Ou pral verifye tout videyo w yo, sa k pa pou ou yo, sa k pa pou ou yo, retire yo, siprime yo, ou pral retounen, kòmsi m ta pral di w, ou pral retounen rekòmanse ankò. Si kritè yo pa sifi, ou pral retounen rebalanse ankò, jiskaske si kritè yo vin legal, pou w ka retounen fè demann, pou w ka retounen fè demann nouvèl egzamen an. Pou etwal yo la, yo etwal la, ou wè l parèt flèch vè anba la, li tou bon la, li tou kòrèk, ok. Pou fè demann sa, w ap klike la kote ki di demande yn nouvèl egzamen, ok. Men se lè w fin siprime videyo a yo, videyo ki pa pou ou a yo, retire yo sou paj la, ok. Kite mezi videyo pa w, pwofesyonèl, ok. Kounye a w ap klike la sou demande yn nouvèl egzamen. Egzakteman. Ou wè lè w klike la, lè w klike la, men wè, lè w klike la kounye a w ap annik asepte l la. W ap di asepte, wè, je lui ai compris le règlement de Facebook. Ou di konsa ou konpri kounye a la. Ou di ou konpri kounye a pou fè demann nan la. Epi w ap annik klike la, ou klike la, ou asepte l. Epi kounye a w ap annik klike la sou demander un examen. La ankò. Ok. Ou fè demann nan la. Yo di w demann anvwaye la, kounye a yo di w vous environ requis une demande examen pou yo mete non w epi vous serez averti à 62 examen ki pran jeneralman 2 a 3 jou. Ok. 2 a 3 jou, yo pral retounen reverifye l pou ou, epi pou yo si tout bagay mache pwòp, epi w ap fè fèmen. Epi tout bagay ok la, ou p ap fè anyen ankò. Enben se la nou te mete fen nan videyo a. Tchaw tchaw, n ap wè yon lòt videyo ankò. A la prochaine.